papa. Oh, nèg ap byen pase avèk madanm li, l ap vin fè sa. Depi rasta fòkè menm, misye pi cho menm. Rasta fòkè menm, gade menm. Nèg yo jwenn mwen sou san. Rasta fòkè menm, gade. Yo, gade, gade. Sa misye menm gen la menm. Wè, la pa mwen misye ret la pou l ap bay tèt li pwoblèm. Yo, sa w gen zanmi? Yo la pa menm salye m. E pa fòt mwen, e pa konsa m konn ye non frè. Bon, on rasta menm ki pase lakay mwen manje manje men misye rale zam sou mwen frè. Oh, misye rale zam sou mwen men. On rasta? Misye fè m kouri men. Manke tiye m frè. Rasta sèlman men nou ye. On sèl rasta bon, m pa konnen. Non, m pa konnen, m pa konnen on rasta k met on kepi wouj men. Oh. Tande baz. E li menm avèk e rasta rasta avèk ti chèbè yo menm. E menm nèg sa yo. E menm nèg yo wi menm. E menm nèg yo. Ebyen nou manke tiye nèg sa yo. Gade baz. Yo gade baz. Yo gade. N ap byen pase men nou pa renmen, nou pa renmen. M t ap gaspiye nèg yo. M t ap gaspiye nèg yo wi papa. N ap byen pase. Nèg yo kouri menm, n ap pran fanm nou nan men yo menm nèg yo kouri. Avèk madanm nou n ap vini nèg yo pase men yo friz nou yo pran fanm yo nan men nou menm. E men nèg sa yo nou li nan danje. Oh. Nèg sa yo lage yo lage pou yo fè travay sa. Shit man, sa m di w sa. Li ta di pa tcheke nou men si nou panse nèg yo manje mayo djane sa yo pa kite yo viv men. Si m pa al kache men nèg yo pa t ap tire m nan lari a frè. Al kache wi. Oh e kache m al kache nèg yo t ap tiye m wi frè. Ou gen abitid sa menm toujou di pa mache kite l pa mache kite l. On ti manje m pral la menm sa byen rèd tèt mwen menm. Kounya m pral manje ti manje menm kote m wè rasta antre sou mwen l rale zam sou mwen baz. Si m pa kouri nèg la gentan fè konsa pou l al tire m wi frè. Ou byen gran la menm. Shit. Anpil. Se pa la nou sot manje menm kounya. Ou tande nèg yo? Ah, mesye! Wè si nou pa t kouri vre nèg yo t ap tire nou. Mwen bagay nan bay madanm nèg sa, mesye. Mwen pa ladan tande papa. Papa, lè m wè lari a. Mwen pa nan afè madanm nèg, m ap chache fanm pa m. Wi. Kite madanm mwen afè. Tande, tande, sa n ap fè la? Sa n ap fè la? Ebyen, rasta fòkè, men sa k pase. N ap kontinye ale, n ap kontinye ale. Sa w panse k pase la menm? Sa k gen la? Talè a m chita lakay la, m vire m pa wè. Deyò a m fon soti. Lò misye sa misye fè? On manje m te pou on zanmi m, misye vini pran manje manje. Manje manje a, men pèlo misye sa p ap pase konsa, jodi a fò m dè misye kote nou menm nan konnen, m konnen ou ka ban m sèvis, misye ka ban m sèvis. Dja m konnen depi nou jwenn misye n ap kase pye l sèk. Ebyen, e pou nèg sove nèg sa yo men, sa k pase? Misye manje manje a menm. Ki nèg yo ye menm? On rasta fòkè ki vini la menm, wè misye ap vini lòt bò a la menm, m pa konnen. Misye ap vini la menm, kòman w kè fò n touye misye blòdè menm. Nan menm kou pran e ladan pran yo talè misye wi talè misye sa pase misye la misye pa menm salye moun menm. E pa konsa m konn ye menn fò nou wè sa menn on rasta fòkè menn ki pase lakay mwen menn ki manje manje menn frè depi maten m konn menn nèg yo manke tire m wi menn e kouri m kouri frè oh menn a vye on vye rasta fòkè menn oh shit. Banm nimewo telefòn misye la men kounya pou m rele sa pa pase konsa monchè. Misye nimewo telefòn misye se 8 22 13 94 wi frè. Sa ka fèt menn. Sa ka fèt la menn wa wa misye. Non monchè misye fè yon bagay la menn misye rive lakay la menn misye misye yon manje mete kite pou 2 zanmim sou tab pou 3 zanmim lakay la menn. Depi men nèg yo chita lakay la ansanm avèm ya konn ale manti map bay nèg yo enben rasta a vini manje manje a menn. Men koman kè sa pa pase konsa. Gade si w wè misye pou mwen wa dim. Dayè jodi a sa pa pase konsa. Wi baz mwen. Monchè, e sa misye fè menn? Woy! Shit menn! Yon kaka. Lè sa fè fòkè fè bagay sa. Damn! Monchè, ou konn sa k pase? M a di misye sa menn, m a di misye sa ok. Pa gen pwoblèm non baz. Pa gen pwoblèm blan. M a di misye sa yo lan. Pa gen pwoblèm baz. Ok. Ou konn sa nèg yo fè menn? Wi. Rasta e fòkè avèk ti chèlbè menn. Yo i pran madanm mwen, pran madanm misye menn. Kisa? Ou kite sa konsa menn? Tande menn, pandan nap mache menn, nou pral nan plaj menn, nou pral byen pase a medam yo menn, nèg yo kanpe n yo pran fanm yo nan men menn. Gade baz, yo gade, misye voye 3 tir dèyè nèg yo menn, si nèg yo pa kouri papa, map tire nèg yo menn. Nèg yo pa tiye m. Mesye. Non mesye e pa fòt nou, e pa fòt nou. E poutèt mwen pa t gen fè nan menm kou a. Se mwen ke tiye m. Si m konnen sa k pase papa, m tire nèg yo deja monchè. Si m konnen sa m nève yo menn.